Grann sa w gen yon krache konsa w genlè ansent, mwen m panse lougawou pat konn ansent wi. Sabrina m di w pa enmède sante m tifi. Premyèman, mwen gen 79 ennan kouman m ap fè ansent? Manti grann kokinèt e gwòs ou gwòs. Manman manman, grann mwen gwòs nan kay la tande, grann mwen ansent, al mete l deyò. Men Sabrina kote w jwenn ak pawòl sa w ap di a? Grann ou gen 79 lane, grann ou pa ka ansent ankò. Tifi al chache yon kote w kouche tande. Oh oh, bon m di w manman ou pa vle kwè m ou genlè panse e fèzè m ap fè. Jan m wè l te konn abitye fèmen kò l avèk Jack la nan chanm nan, yo gon ti priyè espesyal yo ap fè, li pa te ka pa gwòs vre. Sa w ap di konsa Sabrina, te kwè m di w konsa grann ou pa ka ansent. Epi tou, se priye wi Jack la konn vin priye avèk grann ou pou doulè. Paske grann ou son ou konnen kòman se nan laj li gen doulè. Welele baw grann mwen gen doulè, m konn ki doulè l konn genyen an wi, paske w konnen mwen m son moun m toujou dèyè pòt la m la m ap ranmase zen, epi m nya m tande djak la ki di grann mwen konsa, èske w santi benediksyon ap antre? Epi grann mwen di, wi m santi benediksyon ap antre, ou mèt ban mwen l wi, beni m djak la, beni m! Sabrina, Kòman l ap antre a? Kisa kisa k ap antre konsa? Benediksyon manman k ap antre, onksyon. Wa konnen kounya la, Jack la ap fè yon priyè espesyal pou grann mwen, epi kounya la li mande grann mwen èske l santi benediksyon an ap antre, epi grann mwen di, wi l ap antre wi Jack, m santi benediksyon an ap antre wi, benediksyon an bon. Sabrina fè espò tande avèk jan de pawòl sa yo w ap pale a. M tou e timoun ou ye pran wòl timoun ou. Weyy kounya grann mwen ansent ou pa vle metel deyò nan kay la, se te mwen ou ta di konsa ou pral metem deyò, bon poutèt sa map gwòs tou. Sabrina m tande wap pale anpil deyò a, te gwò te gwòs deja e pa mwen ki te baw remèd pou te jete timoun nan. Men kote lameri?